Manbo Yolande. Se ke yo di se pi gwo manbo ki gen nan zòn nan. Li t ap selebre, li t ap fete, li t ap fè seremoni e tanbou a pase. Tout moun arive pèdi lavi. Nou pral nan kay la, mesye a wi. Kote w abite? Wi, piko anba. Kay ou kraze? Wi, kraze, kraze nèt, tout moun cheri, nou deyò. Nou pa gen rad pou nou met anwo timoun, tout afè nou pèdi. Nou pa gen moun ki viktim? Wi, manman m mouri la. Manman m mouri la. Nan dans lan l te ye. An te nan dans lan? Wi, li nan dans lan li mouri la. Manman m mouri la. Li kite yon gwo jèn fi nan yon kay. E Bondye sove l. Tande. Kite yo. E voye yo voye yo, mèt kite yo, pa bezwen tiye yo anyen. Kite yo. Mande nou sèvis. Wi, mèt kite yo. Pou nou rantre anndan lakay mwen tou. M gen pwoblèm lakay mwen. Mwen tire timoun anba tè avèk pèl pou m retire l mete l deyò. Lè m ap rele anmwe m pa jwenn pesonn moun, tout moun nan kouri. Mwen, mwen rele Jeudi Yves, j'habite Pico. Ou di w gen moun ki viktim tou? Wi, wi, pitit mwen. Li mouri. Yon sèl m genyen ki mouri. Ki laj timoun nan? Pitit mwen an, li rele Wadley. Ki laj li? 3 zan edmi. Men e kadav yo di ki anba kay sa yo? Nou pa ka retire yo. Nou pa ka retire yo? Nou pa ka retire yo. Nou sa n ka retire nou retire, men sa n pa ka retire nou kite yo. Men ki otorite ki vin vizite nou la deja? Pako gen otorite, sèl nou menm nou wè k parèt la kounye a la ki rann nou sèvis ki pase wè nou. Alò ki pi gwo bezwen nou nan Kanperen pou kounye la? Men pi gwo bezwen nou, n ap dòmi nan seren. Pandansetan m ap di sa, wè pandansetan Nou pa ka manje, nou pa ka bwè. Nou tout ki la. Mèt di w se manbo a. Mèt di w se manbo a ki te tout fòs nou tout. Manbo a e de sèl pitit li gen nan lakou a. Men w ka vin la ou jwenn nenpòt 30 moun la. Se sou reskonsab li yo ye. Ok? Sa vle di, pandan w wè l reskonsab nou an, kounye a si manbo a mouri li menm, nou menm, e kòmsi e nan lari a n ye. Sa se mòtalite l li te ye, nou menm nou pa ka deplase. Si n deplase e kòmsi, e kòmsi nou pa t bezwen manbo a, nou pa t renmen l. A vle di, nou menm, men pitit li anba isi a la, men pitit li anba isi a la, n avè l, paske nou ka avè l. Se nou k ka avè l. Mwen menm, pandan se tan m ap di nou sa, m gen fanmi san gen fanmi, e manbo a ki manman m. Manbo a mouri. Jan manbo a rele? Manbo Yolande. Yolande Vital. Lekòl, batize, fè tout bagay. Patou peyi a. Responsab, manje, bwè, lanwit kou lajou. Li gen 3 mwa depi l ap danse la. L ap sipòte yon seri de pèp. Vandredi a la, yon bèf 10 000 dola achte. Yè maten evènman pran sèvitè sou li. Men gen omwen 12 kabrit la ki ta pou fè seremoni. Tout se pou pèp manje. Se sa k fè li t ap sèvi rans rasin ginen an. Jounen jodi a, Leta ayisyen te vin rekonèt li kòm yon manbo k ap fè byen, yo te chwazi l. Yo te mete l prezidan vodouyizan de Kanperen de Manich. Jounen jodi a, Bondye bay, Bondye pran. Men yon seri de fanmi, sa ki pi mal, se mare mouchwa lan vant. Depi yè la, gen yon seri de fanmi ki pa ka manje, yo pa ka bwè, paske manman yo pa la ankò. Manman yo pa la ankò. Maladi voye lopital, mouri, antere. Jounen jodi a, nou pa konn sa nou dwe di. Antouka, nou sou kont Bondye, an konpayi tout sa nou pa wè yo, an konpayi lèzotorite, pou yo wè sa yo ka di pou sa k pi mal. Sa vle di nan kay sa la gen anpil viktim la jiska prezan èske gen moun la? Jiska setè la genyen la yo pako ka konnen. Yo pako ka konnen kanba manso. Tout boutik men tout ankonbre. Tout bagay. Tout ankonbre. Tout ankonbre yo pa ka konnen. Se sèl li menm avèk yon lòt matant li ki yo leve al met anwo. Wi. Jiska prezan yo poko janm ka pran lòt moun. Yo pa janm ka konnen ki valè moun ki konsome paske li gen 3 mwa depi l ap danse. Gen seri de moun ki te kouche anba tonèl k ap dòmi evenman pran yo. Nou pa ka konnen. Te gen nenpòt 3, 4 gwoup ki t ap jwe la. Nou pa ka konnen. Li sou 3 mwa ap danse la, li koumanse danse depi jen. Dakò, mèsi. Prezidan Vodouyizan de Kanperen de Manich.